BDW se bòs Zouko a, nou konn sa l ye deja. Kalibre 60 foot, pa gen lòt nan vil la. Number one nan, men ni. Nou wè, jan m te montre nou premye foto an, nou te wè kòman l te kraze, e tapabaro an, sa yo rele zèl an Ayiti an, li te kraze. E m fè tout reparasyon ladan l, pati 1, pati 2, alò ke men kijan pwosesis lan ap avanse. E mwen pral montre nou nan fen videyo a kòman travay la li menm li rete entak. E sa vle di nou menm, depi nou di nou ka fè yon bagay, nou ka fè l e nou fè l. Pa bliye se Bòs Douko an, Kalibre Zo 100 foot, nèg ki pi popilè nan moman la, e anndan Chili nan vil la, ou konprann? Men kòman sa ye. Èske nou konprann sa m vle di nou an? E se Bòs Douko a li ye, ou menm si w poko pran sèvis pa w la, e pa kite tan pase, e pa mache a machin sal, pa mache a machin kraze anndan vil la, rive sou mwen, ok, m ap ba nou bèl sèvis. Grr.